Shalom, shalom a tout zanmi nou yo, nou salye w dans le nom de Jésus de Nazareth. Sa fè lontan ke nou pa fè yon ti videyo, nou pa pale avèk ou. Pwoblèm sante se te youn ladan l ki fè nou pa t kapab pale. Donk jodi an le Senyè ba nou privilèj, nou beni non Bondye. Shalom, shalom avèk tout zanmi nou yo. Ou menm ki pral gade mwen, abòne avèk chanèl sa silvouplè pou nou kapab ankouraje nou. Bondye beni nou. Yon ti motivasyon. Yon ti motivasyon. Pa kite pase w anpeche w ale vè lavan. Pa kite sa fèt. Paske nòmalman pa gen moun ki pa fè erè nan lavi. Tout moun fè erè. Se pase w ki pral fè w moun ke ou dwe ye a. Alò li pral kontribye nan moun ke ou dwe ye demen. Pase w ki pral fòme karaktè w, eksperyans ou yo, eksperyans movèz yo, eksperyans, bòn eksperyans yo. Anpil fwa movèz eksperyans yo vle anpeche nou avanse. Movèz eksperyans yo vle fè nou konprann ke nou pa itil, nou pa vo anyen. Se pa vre ditou. Pa gen moun ki pa fè vye eksperyans. Men pa dakò pou w kontinye nan fè vye eksperyans. Stope vye eksperyans yo pou w ale vè lavan. Li posib pou w tire de leson, de zargiman pou w kapab fè siksè nan vye eksperyans yo, pou w tire leson, pou w avanse vè lavan, pou w avanse vè le bi, pou w konprann, pou w avanse, pou w avanse. Imajine w, yon moun k ap fabrike, kèlkeswa sa l te ye a, yon fabrikan, li fè de eksperyans avan ke li vin gen yon pwodui nòmal. Anhan, sa fèt wi. E nou wè ke Jeremi, Letènèl te di Jeremi deplase ale kay potye a pou l wè kòman potye a fè de po, li kraze yo. Chak sa l fè, li kraze yo, paske yo, sa l fè yo, yo pa bon. Jiskaske li vin arive fè sa ki bon. Donk, gen anpil bagay nou souvan, nou menm nou konn bloke tèt nou ladan l. Nou konn ap pwononse de vye pawòl, de pawòl negatif sou lavi nou. Pwovèb, pawòl Bondye di nan Pwovèb ke la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Ou se youn nan moun ki a 90 pousan ki ka pèmèt tèt ou avanse. A 90 pousan ki ka pèmèt ou avanse pou fè sa k bon. A 90 pousan. Paske Dye travay avèk moun ki vle, moun ki gen volonte. Dye travay avèk moun ki gen odas. Moun ki gen odas se moun ki nan lafwa. Dye travay tou avèk moun ki nan imilite. Anpil fwa nou kondane tèt nou avèk de pawòl negatif ke n ap di. Pa egzanp, yon moun kanpe li di, m pa gen chans. M pa gen chans nan lavi, m pa gen chans. Ou pa ka pa gen chans nan lavi. Ou ka ou menm pa konnen, ou pa vle aranje w nan lavi. Ou pa vle pran fòm lavi. Nou chak se yon dlo, nou dwe pran fòm vaz ke yo mete, ke lavi mete nou. Lavi gen de sikonstans, gen de zokazyon, gen de sipriz dan lavi. A 90 pousan, ou ka pa janm reyalize tout sa w ta vle reyalize, tout pwojè w yo, ou ka pa reyalize yo, sitou nou menm fanmi ayisyèn. Anhan. Donk, men li posib pou nou avanse, li posib. Sa pral depan de kòman w konprann bagay yo, kòman w panse yo, kisa kisa w ap panse, kisa w ap tande. Sa pral depann de tou sa. Nou souvan ap repete de pawòl pou nou kondane pwòp tèt nou. Ou menm ou gen pouvwa pou deklare avèk bouch ou de pawòl pozitiv sou lavi w e ki k ap rive vre. Men se konsa lè w deklare bagay ki negativ yo, yo rive sou vi w, yo rive. Nou di ke ou kapab a 90 pousan bloke tèt ou paske w pa vle pran fòm vaz ke lavi mete w ladan l lan. Anpil fwa nou trè rebèl, nou toujou ap bay lavi chay pote. Tandike nou menm nou pa vle fòme karaktè pa nou. Nou pa vle desann nou nan imilite. Pa egzanp, nan peyi nou Ayiti, yo mande nou anpil bagay, anpil egzijans, anpil egzijans. Se youn nan bagay ki fè nou pa, jèn yo, nou pa ka avanse. Yo toujou fè nou konprann, pou w gen yon bon metye, fò se medsen, fò se jounalis, fò se doktè, fò se enjenyè pou w gen yon bon metye. Et tandis que, il nous faut tout, il nous faut tous pour faire un monde. Donk, si w di yon paran ou vle al aprann tayè, ou vle al aprann kouti, haute couture, bon, ou pa egziste nan fanmi an. Yo pa bay bagay sa yo valè. Et tandis que, lè nou rive nan lòt peyi, nou fè tout bagay, tout bagay pou nou kapab avanse. W ap souvan jwenn yon moun ki fè 10 an Ayiti avèk yon moun ki fè 5 an nan lòt peyi, sa k fè 5 an, 4 an, 2 zan, li avanse, poutèt kisa? Poutèt li pa gen anpil zye sou li k ap gade l, k ap kondane l, k ap jije l de sa l ap fè. Paske il n'y a pas de sot métier. Ok? Donk, piske l pa gen anpil zye sou li, e nan sitiyasyon l ye a li oblije travay, paske li se imigran, li oblije travay, li oblije fè tout sa l jwenn. Men, peyi nou Ayiti, li moutre nou anpil konplèks, li konplekse nou. Li konplekse nou, depi ou fin, ou tèmine etid ou, ou antre nan inivèsite, gon seri de bagay ki limite pou ou, ou pa ka fè yo. Sa se deja yon bagay, yon blokis ki dan lavi lè w gen konplèks. Lè w gen konplèks. Donk li posib pou nou avanse, zanmi mwen. Li posib pou nou ale vè lavan. Mache dan la fwa, mache dan lamou, dan la jistis, dan la jistis. E nou n ap di w ankò, pa kite pase w twomatize lavi w. Pa kite pase w, sa k pase pase. Sa k pase pase. Men se ki eksperyans, se ki leson ke w tire nan sa k pase a pou w kapab avanse vè lavni. Se ki sa w tire. Pa mennen vi w de echèk an echèk. Non. Nou vin motive w. Pa mennen vi w de echèk an echèk. Ramase karaktè w, pran fòm lavi. Yon egzanp. Ou ale nan lòt peyi, yo ba w yon kote pou fè yon ti ladesant. Epi, kote yo ba w pou fè ladesant lan, ou p ap kowopere la. Ou p ap kowopere, pa egzanp, si gon bagay ke w fè nan kay la, yon sèvis ke w rann nan kay la, se rete w rete avèk moun. Sa se yon blokis pou vi w ke l ye. Paske fòk te gon moun ki te avan w, ki pou te akeyi w, ki pou te resevwa w. Donk, se sa k rele pran fòm vaz ke yo mete w la. Lavi ap mete w dan de vaz ke ou menm ou pa t janm espere. Men ki pozisyon w nan vaz la? Yo pa ka mete w nan yon vaz wond, ou menm pou w vle yon vaz rektang. W ap mal fonksyone. Imilite, se youn nan bagay ki ka pèmèt ou avanse pou pran, paske objektif lan, se ke mwen vle rive, mwen vle avanse, m p ap rete nan kondisyon an toutan, nan sa m ye a mwen dwe aprann sa m ye a e kowopere avèk lavi. Kowopere avèk lavi pou nou avanse. Èske nou la zanmi mwen yo? Kowopere avèk lavi. Sitiyasyon w ye a, li posib pou soti ladan l. Chemen difisil ke w ye an, li posib pou soti ladan l. Ou pa dwe rete ladan l toutan, men se ki efò ke w fè. Si w rive nan yon sikonstans se chabon ou dwe mare pou w viv, ou mare chabon paske fò w sal pou w pwòp. Si w pa janm vle sal, si w ap gade toutan sou etid ke w fè, ou p ap janm avanse, w ap toujou mande moun. Fò w sal pou w pwòp, w ap fin mare chabon w, mentnan ou pran yon bwòs, ou bwose zong ou, awoze zong ou, epi w ap tann kòb. Nou souvan di zanmi nou yo, youn nan sekrè reyisit lavi se imilite avèk travay. Nou te di w nan yon videyo ke reyisit lan li depann de ou. Ou konn sa k fè sa? Paske Dye mache avèk volonte nou. Dye p ap fè anyen san nou, ki lòm nan li p ap fè anyen san nou. Si, ban yon egzanp, ou pa ka di w bezwen travay chak jou kouche anndan lakay ou. Ou pa ka di w bezwen travay pou w ap triye travay. Non, w ap triye travay, ou pa ka fè sesi, ou pa ka fè sela, e ou pa janm vle. Èske w eseye l deja? W ap limite ke ou pa ka ri, ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa. Non, sa se blokis ke yo ye. Donk, gon pakèt blokis ke nou mete nan vi nou ki pa dwe la. Nou menm nou mete obstak nan vi nou. Nou menm nou mete obstak nan vi nou. Donk li posib pou nou avanse, li posib pou nou ale vè lavan. Pa fè de pase w yon obstak. Tande zanmi mwen, pa fè de pase w yon obstak. Men tire leson nan pase w, nan bagay negatif ki rive w yo, epi pou w kapab avanse. Shalom shalom, abòne avèk nou, pataje videyo yo e di mwen si ti motivasyon sa rive nan kè w, kòman w resevwa l. Li posib pou w avanse, ok, kowopere avèk lavi, kowopere avèk leson lavi, kowopere. Olye pou w ap di se lavi, men kowopere avèk sa lavi ba ou, paske sa p ap rete toutan konsa. Ok zanmi mwen, shalom shalom, Bondye beni nou.